Mesye, definitivman m fèmen peyi a mwen menm. Poukisa? W ap mande m poukisa zanmi m? Ou wè n ap viv? Mande yo, mande yo. Bon m fèmen peyi a, lè tout bagay retounen nan nòmal mwen m ap ouvri l lè sa. M siyen dèyè l wi. Oh oh, ou detòyore monchè. Tout bagay chè nan yon peyi, tout ti jèn lage nan bat laponyèt. Bon si w pa gen 1000 goud kounya w pa al kay gwo manman non. Sa w di m la? Bon mouche sa, ou pa gen fanm? Kòb sa n te konn al kay gwo manman an, n achte yon bwat pwoteyin avè l pou n bwè, pou n ka bat twa ke laponyèt pa jou, bon n pa gen fanm. Rèd, rèd, rèd bèt la. Epi, m ap ouvri peyi a, lè gwo sak diri 9 mamit lan desann 200 dola, galon lwil 50 dola, mamit pa nwa 50 goud. Depi l pa ka konsa, m poko ap ouvri peyi a. Pa gen istwa. Ee, m bliye, m bliye, gen lòt règleman toujou wi. Lè Dibango pale kreyòl, lè Jimmy Danger moutre nou chanm 16 lan, m ap ouvri peyi a. Langyèt manman w menn! On moun ki pa dakò, tann lè Ariel ap pase bò lakay ou, tire 3 kout wòch sou kòtèj lan. Anvayi kòmantè a, anvayi kòmantè a, sal kòmantè a pou mwen. Lè m moute sou rezo yo ma wè. Mezanmi souple al abòne avè m sou Facebook, Instagram non. Non an se BS ti on X. Jan n wè l ekri nan videyo a. Pase abòne avè m sou YouTube tou. Non an se Tiron X.